M te twonpe. E Maestro Richie te twonpe tou. M pral di w sa k fè l te twonpe. Menm ou menm tou w te twonpe, m pral di w sa. Wi. Pandan lè ke albòm nan sòti, on pakèt mòd mizik, ou prèske pa konprann sans yo. Ou konprann sa m di w la? M pa ka chante yo, yo difisil. Ou konprann? Men, yo, m renmen sa fè m anpil wi, men. Kòmsi, lè m ap imajine, m ap gade, m ap kontwole, m ap di, kèt, man, a m pa konprann albòm nan menm, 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 menm. M di, kòman moun yo pral fè enjoy mizik sa yo? Kòman mizik sa yo ap fè rive sou moun yo? Oh, oh! Yo, piblik la demanti nou wi, nèg. E m sonje lè albòm nan te fenk lage, epi m sonje m te voye mesaj ba w, m di, ah, monchè, albòm nan fenk lage la, sa w panse? M di, ah, lè djaz la pral jwe, paske atis yo p ap konn mizik yo, paske mizik yo yon ti jan lou, sa yo, ah, ah. Epi se te lekontrè. Se te lekontrè. Epi menm maestro Richie tou, misye te di se yon bèl albòm men ki manke kòmèsyal, kòm se mizik yon ti jan bagay, e poutan zanmi m piblik lan pral demanti maestro Richie frè m. Wi, paske, pa egzanp, lè w pran yon mizik tankou Dlo Dous, Le Point, Le Plein, w ap wè, se fanatik yo prèske chante mizik sa yo. Lè djaz la ap jwe, se fanatik yo k ap bay, k ap chante, se vrèman yon fenomèn. Monchè, m bay nèg yo yon gwo respè, yon gwo respè menn, paske m pa t panse Zafèm t ap fè tout koze sa. M ap ba w manti. Mwen menm, m pa ka ba w manti. Mwen menm, m pa studio ditou. M pa fè sa paske m konnen kalite Reginald genyen, kapasite misye genyen pou l chante, epi Maestro Dener Ceïde tou, tout moun konnen kalite kout plim nèg sa gen anba dwèt, anba men l. So, mwen m te toujou panse yo t ap fè koze. M te toujou panse depi djaz la pa gen tèt, djaz sa la pral bay pwoblèm nan esena yo. M te toujou panse sa. Menm lè djaz la potko sòti albòm, m te toujou panse ke djaz la pral fè koze. Ok, trè byen. Efektivman vre, epi. Ok, ok, Guy, tande non. Kèt men, m pa gen tan pataje live la non, m pa swiv kòmantè non la. Ok. Te m di w yon bagay, Guy. Pa egzanp, Dener Ceïde, oudimwens Maestro Dener Ceïde, fò m bay nèg la grad li, e ki sanse anonse dezyèm albòm Zafèm. Donk, daprè ou menm, èske w santi ke se t ap kòmsi yon bon bagay si Zafèm ta lage kòmsi yon albòm ou panse ki pral fè koze tou sa? Donk, pou mwen menm, men kòman m panse l. M panse ke si se mwen menm ki te Maestro Dener Ceïde, m potko t ap lage albòm nan. Poukisa m potko t ap lage l? Se paske men, m pa ka sòti tout mizik sa yo. Ok? Moun yo ap enjoy mizik yo. Epi w pral chwazi lage yon lòt albòm. Pou mwen menm, pou mwen menm, selon mwen menm, m pa t ap lage l. M pa t ap lage dezyèm albòm nan la. M t ap tann moun yo plis enjoy mizik yo. M t ap tann pou lè etchèmay la yon ti jan kòmsi ap bese. Ou konprann? Yon ti jan ap bese. Epi m rale, epi m lage dezyèm albòm. Men pou mwen menm, m santi ke Zafèm pa gen obligasyon la pou l ta lage albòm. Pou mwen menm, se pa yon bon rezilta, selon mwen menm. Se pa yon bon rezilta ke l ap jwenn si l ta lage dezyèm albòm nan. M t ap plis konseye maestro a. Donk se just kenbe albòm nan, swiv, fè ti tann lè ke etchèmay la an bès, epi w lage nouvo pwojè. Men si moman ou gen albòm k ap mache trè byen, E se pa 10 mizik, brother. Se kenenpòt 16. Ou konprann? Ou pa dakò avè m? Se kenenpòt 16. Men, ou konnen, nou pa mizisyen, nou pa maestwo, donk nou ka di kisa ke nou panse. Men yo menm, si y ap lage l, yo panse l yon lòt jan. Ou konprann? Yo panse l yon lòt jan, yo di si tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, selon yo menm. Ou konprann? Men mwen menm, jan m di w lan, selon mwen menm, m potko t ap lage l, m t ap tann lè HMI la plis an bès, epi m lage l biw, paske m gentan gen albòm ki gen 16 mizik, 16 bon mizik, epi non sèlman ankò, e menm si djaz la pa vrèman afiche souvan souvan, men ou afiche kanmenm. Ou konprann? Donk, m pa konnen selon ou menm kisa w panse. M pa di sa ke m di an, e fòk moun dakò avè m, men m di l selon mwen menm. E ou menm, selon ou menm? Bon, mwen menm m prèske pataje menm avi a. Djaz la pa nan obligasyon pou l al sòti yon nouvèl albòm pandan ane sa la. Rezon. Mwen panse albòm nan toujou ap fè wout li. Moun toujou ap tande mizik yo. Kòmsi mizik yo, se kòmsi di w, menm lè w tande mizik yo plizyè fwa deja, men kòmsi di w, lè w al tande l kòmsi ou gen lenpresyon se yon mizik w ap fenk ap tande. Sèlman, sa di, fanatik yo poko vrèman savoure mizik yo. Ok. Mwen menm, sa m, si m t ap, bon, daprè mwen menm, m panse djaz la, omwen djaz la te ka, olye de albòm pandan ane 2024 la, djaz la te ka ban nou kèk videyo pito. Kèk videyo t ap vrèman enpòtan. M dakò, m dakò la. Kèk videyo, kèk imaj. M dakò. Wi. M dakò avèk ou a 100 pou 100. Enpòtan, enpòtan. Donk sa vle di la, e li ta enpòtan pou nou wè kèk imaj de kèk mizik, menm si ke ou p ap ka fè tout videyo yo, men kanmenm li t ap bon ou ta fè kèk videyo epi pou ta va montre nan videyo.